salye tout konpatriyòt ayisyen m yo ki patou nan mond la, kòman nou ye an? Deja m swete nou bòn ane 2021 an. Nan ane 2020 an, malgre difikilte, malgre pwoblèm, men nou la. E nou wè ane 2021 an. Se ane 2021 an nou vle yon lòt bagay. Tande mizik la wi. Lafen di mond la ki rive. Se pa mwen sèl ki ka wè sa. Payen wè sa, kretyen wè sa. E nou wè l! Kite m salye moun Lomas de Mansoum yo, hein. Moun Padre Demetrio yo. Kite m salye tout kòlèg mwen, kondisip mwen ki nan komin Mirbalè, hein. E poukisa m pa di, poukisa m pa salye moun tou ki nan komin Lachapèl, depatman de Latibonit yo, hein? E lè m pase nan depatman de Latibonit, komin Lachapèl, m pa ka pa salye PDG Hervé Thomas, hein? Ebyen pa bliye sou chanèl sa, Lermeis Vilcin TV, ou pral gen yon pakèt videyo ladan hein. E la tou pral tande bon levanjil hein. Kite m salye tout evanjelis ki nan mond la hein. Kite m salye tout doktè ki nan mond la. Kite m salye tout pwofèt ki nan mond la hein. Pwofèt ki pwofèt wi hein, ki bon pwofèt hein. Evanjelis ki bon evanjelis. Doktè ki bon doktè hein. Ou ka doktè ou pa bon doktè, ou ka evanjelis ou pa bon evanjelis hein. Ou ka pastè ou pa bon pastè hein. Èske m pral kriye lè jou sa rive? Èske m pral tranble? Chak kretyen, ou gon repons ou menm. Hein? Kòman w ap ye lè jou sa rive? Hein? Kòman w ap ye? Hein? Kèlkeswa kote w ap gade m la, m salye w. Kèlkeswa ou te Sendomeng, ou te Ajantin, ou Chili la avè m, ou konprann, ou Pewou, ou Gwadloup, ou Matinik, kèlkeswa kote w ye nan mond la, m salye w, hein. E m swete w bòn ane 2021, hein. Plis gras, plis onksyon nan levanjil, hein. Moun Padre Demetrio, hein. M salye nou wi la, hein. Moun Lomas de Manso yo, hein. E kite m salye tout jèn ayisyen ki nan peyi Chili ki dakò kreye yon biznis, hein. Kreye yon biznis, hein. Menm lè se 100 000 pèso l depanse, men l se yon antreprenè. PDG Claude Clervil, m salye w wi la. Mizik sa m pa chwazi pase l pou 100 rezon. Li gon verite ladan l, on verite absoli. Ki gran jou, jou sa va ye, lè Jezi Kris va retounen, kòman, ki gran jou sa va ye? Se, èske nou menm kretyen, nou ka pè jou sa a? Èske n prepare pou jou sa a? Èske n pral kriye? Sa, m pa konnen. M pa konnen, franchman, m pa konnen. M pa konn si w pral kriye, m pa konn si w pral rele. Men ou menm, ou konnen. Èske w pral kriye? Èske w pral rele? Kesyon an tou dankò. M pa ka reponn li pou ou. Ou menm ki ka reponn kesyon, èske w pral kriye? Èske w pral rele lè jou sa va rive? M ap salye tout moun nèt ki pral gade videyo sa. Kèlkeswa peyi w ye a, m salye w e m swete w bòn ane 2021. Moun Sendomeng yo, m salye nou. Moun Matinik, m salye nou. Moun Gwadloup, moun Ajantin, moun Pewou, moun Kolonbyen yo, m salye nou tout nèt an jeneral. Poukisa m pa di tou moun Kanada yo, moun Ozetazini, m salye tout moun nèt an jeneral, hein. 2021, 2020 an pase, anpil pwoblèm, hein, anpil pwoblèm. E lè w ap gade maladi sa a k ap fè raj nan mond la, imajine w, depi lè maladi sa a antre, anojou l ap bay pwoblèm, e sitou peyi Chili kote m ye la, aktyèlman la m kapab di w, komin ke m ye a li an karantèn. Sa vle di pou w soti la ou oblije sa ka yon pèmiso pou pran lari. E si w pa sa ka pèmiso a pou pran lari, ebyen, e chèf kontre avè w, ebyen yo kapab kanpe w, e si w pa genyen pèmiso a, yo kapab ba w multa. Men ki prekosyon gouvènman peyi Chili a pran pou maladi sa a. Sa vle di se yon maladi ki terib anpil. Hein, ki terib anpil e m pa kwè ke gen yon solisyon pou maladi sa a. Meyè solisyon an, meyè solisyon an se Jezi. Hein. Pa gen lòt solisyon sèlman Jezi. Si m pa pran kowona, si w pa pran kowona ou menm k ap gade m nan, hein. Se paske Jezi pa vle, hein. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè paske ou sou kontwòl Bondye vivan an. Si w pase yon ane konsa, ou pase yon ane konsa kote lemond gen pwoblèm, lemond boulvèse, ou pase yon ane konsa, e pou w rive an 2021 pou kè w pa kontan. M ap konseye w pandan w gad videyo sa fè kè w kontan. Ou konn poukisa w dwe fè kè w kontan? Paske non w ekri nan pla men. Amèn. Non w ekri nan pla men Bondye. Non w ekri nan pla men l. M ap priye, m ap veye. Se pou lanp an m toujou gen lwil, pou m pa nan fè nwa, pou si Kris la vini, pou m pa ret deyò non. Ki gran jou. Woy! Ki gran jou jou sa va ye, hein? Jou sa va ye, lè je va tonbe nan je Jezi nan. Ki gran jou, jou sa va ye, lè va wè nan men Jezi nan. Ki gran jou. Jou sa va ye, lè je va tonbe nan je Jezi nan. Ki gran jou, jou sa va ye, lè va wè nan men Jezi nan. M pa chwazi jwe mizik sa pou 100 rezon. M gon bagay ke m renmen ladan l. Lè l di w ki gran jou jou sa va ye? Èske w pral kriye? Èske w pral rele? Lè jou sa va rive. L ap kòmsi atis la ap chante avèk nou menm ki kretyen. Kòman sa ap ye pou nou? Èske m pral kriye? Se pa yon kesyon moun ka reponn pou moun. Men chak moun k ap eseye reponn kesyon sa a, paske e ou menm ki konn vi w, se ou k ka reponn kesyon sa a. Èske w pral kriye? Èske w pral rele lè jou sa a va rive? Èske m pral kriye? Èske m pral tranble? Èske m pral. Frè Benoît Emildor m salye w. Tranble lè Jezi. E Loufran Emildor hein, frè Loufran Emildor m salye w hein. Va tonbe nan je Jezi m nan. Èske m pral kriye? Èske m pral kriye? Èske m pral tranble? Èske m pral tranble? Lè m va wè. E pa bliye sou chanèl sa ou pral jwenn bon levanjil hein. Nan men Jezi m nan. Ki gran jou. Levanjil syèl hein. Jou sa va ye, lè je va tonbe nan je Jezi m nan. Ki gran jou. Pa bliye ou gen Vilcin Lisner ki nan estidyo avè w la hein. Jou sa va ye, lè m va wè nan men Jezi m nan. Ki gran jou. Jou sa va ye, lè je va tonbe nan je Jezi m nan. Ki gran jou. Ki gran jou, jou sa va ye, hein. Jou sa va ye, lè m va wè nan men Jezi m nan. Èske m pral kriye? Èske m pral kriye? Èske m pral kriye? Èske m pral tranble? Èske m pral tranble? M pa ka reponn li pou ou. M pa ka reponn li pou ou. Se ou k ka reponn li. Èske w pral kriye? Se ou k konnen, mwen m pa konnen mwen menm. Lè je va tonbe nan je Jezi m nan. Èske m pral kriye? Frè Frontnel, èske w pral kriye? Èske w pral rele? Frè Fede, Felix, èske w pral kriye? Èske w pral rele? M pa konnen. Èske m pral kriye? Èske m pral tranble? Èske m pral tranble? Lè m va wè nan men Jezi. An pasan, bon m salye frè Fede Felix, hein, prezidan Konsyans Sove Ayiti, hein. Se yon òganizasyon k ap panse pou peyi l, hein. Moun sove yo reveye nou, se pou n pran lari a, mache di peche yo, ke lanfè li pa yon djòb nou. Lafen di monn nan li rive, moun sove yo sispann dòmi, se pou n pran beton an, mache di peche yo, piyay grès la li pral fini. Ki gran jou, jou sa va ye, lè je va tonbe nan. M santi gen moun k ap mande m ki kote estidyo sa ye nan peyi Chili, hein? Ebyen n pa lòt kote nan komin Melipilla, hein? De Santiago a Melipilla se inèdtan sèlman, hein? Jou sa va ye, lè m va wè nan men Jezi nan. Ki gran jou, jou sa Kite m salye tout moun nèt k ap gade m nan moman sa a. Moun Lomas de Manseo, Padre Demetrio yo. M salye nou, hein, Bondye beni nou, hein. Pwojè Bondye gen pou nou se pwojè de pè e non de malè. Ane 2021 sa se yon ane de gras, de onksyon pou ou nan levanjil la. Menm jan Elize ap fè yon pakou ak Eli, epi Eli di Elize, kisa w vle m fè pou ou, oubyen mande m. Epi Eli di, gade Eli, Elize di Eli, m bezwen yon doub pòsyon de lespri. M te ka menm pran tèks sa a pou m di ke pou ane 2021 an, m mande yon doub pòsyon de lespri pou chak grenn moun k ap gade videyo sa a. E pou debouge sa a, tout rès yo, tout bagay ke w wè nan mond sa a, se degi Labib konsidere yo. M pral kite w, men m swete w te konprann videyo sa a. E m swete w konprann videyo sa a. Èske w pral kriye? Èske m pral kriye? Èske yo pral kriye? Èske m pral tranble? Èske m pral tranble? Èske m pral kriye? M swete w pa kriye paske w gen anpil tan leve w ap tande la parole de Dieu. Evanjelis pale, predikatè pale, apot pale, doktè pale, pastè yo pale, men m tande, yo bay levanjil la. E chanèl Lè Mwen Yves TV, l ap bay pawòl la. Kenbe fèm nan le Senyè. Se te Vil Celestin ki te avè w. Ke Bondye beni w. Bòn ane. Imagine how.